Sa madanm sa gen la? Jan tripotay konsa w kapon. E ou m te bezwen wi. Sa pou fè m gade yon tenten, m ap dòmi wi. Ey, tanm pote w, bon m mande w bagay. Tankou ou menm menm. Tankou lang ou, ou pa ka foure l nan pòch ou. Èske w rekonèt mwen? Sa w vle di la? Èske w rekonèt mwen? Se yon kesyon m poze w. Èske w rekonèt mwen? Non. Kòman fè m tande w al pale Jephte de mwen, w al di Jephte konsa, m renmen avèk, m renmen a men a moun m renmen, men a moun pa renmen, l al kanpe m sou wout mwen l ap poze m kesyon. Kiyès ou ye menm? Ou ka ban m yon ti esplikasyon? Mwen menm ti rasta ki al rele. Anhan, se ou menm menm, se ou menm menm, paske se ti rasta l di m, se ou menm menm. Gèlè pa monta. E sa k fè m wè lè m te lòt bò bò simityè a, m te wè w t ap pase, w te kanpe w t ap gade a, se pou w te ka al bay rèsèlè? Ou konn sa m ap di w? Wè, si w pa vle lang ou an tere anvan kò w, pito foure l nan pòch ou, tande. Talè madanm, sa w ap di m la, m pa konn sa w ap di m la. Mwen menm ti rasta m konn foure bouch mwen nan afè moun. Ou menm menm. Gade m byen ap dòmi la, m byen nan ti rèv mwen, m reve m ap fè lanmou. Kounya men tifi a vini, li detounen m nan rèv mwen. Si m te jwenn ou a, se frape m t ap frape l. Monchè, madanm lanmèd tande, monchè bon m al dòmi dòmi. Kote m ta lage kò m la mesye. E chon yo, w ap mache lage kò w kote. Èske w wè madanm nan pa menm rekonèt mwen gade yon tenten l ap manke m dega mesye. M ap kwaze avè w, djòl piyay, tripotay. Mèsi, mèsi. Gade lè l, gade eta l, gade mache l, sanble yon avadra k prale. Yo pa gen kote pou yo met lang yo. Kounye a la kote m te jwenn li kouche atè a la, m te gon bagay m te lage sou tèt li la, m te fini ansanm avè l. Moun sa yo lè w jwenn yo sou yon pil pay ou jwenn yo bò lari, ou pa ka di byen pa di mal. Men li mèt tann wi. M ap m ap pran m ap konpoze yon bagay pou li, pa di l anyen. Pase fò m fè l kite rèsèlè menm, li tripotay twòp. Bon mesye ooh. Kot fanm sa soti ki fèl vin detounen m nan rèv mwen la. Men an palan de sa vre m te di misye m dil ba la. Pigal di pigal di e tifi a sa misye gade l di tifi a sa wi. Monchè genlè tout sa m fè e tripotay la pou m kite wi. Paske si m pa kite tripotay sa tonnè kraze m map pran lanmò. Men, men l 3 zè edmi. M rele l li koupe apèl la sou mwen. M ekri l li li mesaj mwen li pa fè m repons. Ebyen. M te di l 3 zè edmi m ap tann li. M ap tann li pou m wè. Si ke l pa reponn. Se ke l ap vini kanmenm, l ap fè m sipriz, l ap wè si m ap tann li. Sa k ap fèt? Kòman w ye? M la wi, jan lage m nan. Jan m lage w la. Eh wi, sa pou ta di vre wi. Bon epa m rele w nan telefòn, kareman w fèmen telefòn nan sou mwen. Sa k ap pase w konsa? Men m te okipe. An nou antre, antouka m bezwen w, nou antre pou n pale anndan. Non, m pa ap antre. Men si gon bagay w ap di m, di m li la. Ou wè m rive kote w la la, m tou prese la. Ou konprann? M tou prese. Depi kilè ou konn pa t gen tan pou mwen konsa? Oh. Bon, men ou ekri m ou di m pou m vin kote w, men m vini ou di m pa gen tan pou ou. Kijan pou m gen tan pou ou ankò la? Ou li mesaj la, men m reponn ou pa reponn mwen. M panse ou pa t ap vini. Enben a pa mwen. E pa mwen w te bezwen. Ki se sa w gen pou di m la menm? Sa w bezwen di m la? Kòman w ye, w anfòm? Bon, ou ka wè, jan w lage m nan. M pa lage w. Ou pa lage m? Ban m di w yon bagay. Mwen aprann yon bagay. Mwen ta renmen konnen èske se vre oubyen non. M pa nan di yon moun. Mennaj sè w la, wi Jeff D. Jeff te di m konsa. Frè, w ap fimen, w ap tande yon pakèt mizik. Franchman, m pa ka konprann èske se vre, si se manti. Bon, men w vin la, ou vin jwenn mwen, ou di m ou p ap rantre. E lè w te kwaze ansanm avè m nan, bon, ki pwoblèm ou gen ansanm avè m menm? Mwen menm m t ap lan, m pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w. Sèlman m te jis vle pou yon ti tan, m t ap travèse yon bagay ki te, yon moman ki te trè difisil. M te just rete nan mwen, m te ret nan silans mwen. Yon ti tan, ou rele sa yon ti tan? Yon ti tan ou t ap pran? Pandansetan ou pa janm, ban m di w yon bagay. Mwen, kòm ou, ok, jan w fè l la, mwen menm m gentan pa gen pwoblèm avè l. Ou konprann? Epi tou, m pa wè rezon tou m ta pral rele w pou m di w men sa yo di m, men sa m konnen. Poudayè, kòm m wè w gentan, ou gentan pran pozisyon, m gentan wè pozisyon w pran an. Ki pozisyon m pran? Ou gentan wè pozisyon w pran, paske m pa ka, m pa ka fòse w. Ou konprann? M pa ka fòse w. Ou wè, de moun ki renmen, se de moun ki vle. Ban m di w yon bagay, dòk la. Si m ap pase yon move moman, epi m just pran yon ti tan pou m reprann mwen, men sa pa otan ke mwen gen yon pwoblèm ansanm avè w. Imajine konbyen kantite tan nou gen ansanm. M pa kwè ke fè kèlke 2, 3, 4 mwa pa pale ansanm avè w. E pa pale ansanm avè w, pa twò kole ansanm avè w, sa ka fè ke nou separe. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Kote w konn wè, kote w konn jwenn bagay? Ok, imajine w. Ou pa t janm renmen m vre? Non, e pa sa, imajine w, lè mwen menm avè w, lè mwen menm avè w nou fèk renmen Smiley. Si m pa rele w, ou sonje wi, si m pa rele w nan maten, bò nevè ou gentan rele m pou di m, ou, lè w rele m ou toujou fache, ou toujou ap mande m kisa m ap regle, kisa m ap fè. Wi, m konnen sa, m konnen sa. Non, e pa sa. Men kounye a kòman w ta fè panse pou m ta gen nan tèt mwen pou n ap fè, pou n ap fè, ok, pou pi piti yon semèn. Ou pa sou pale avè m, ou pa vle pale avè m, epi pou w ta panse m pral met nan tèt mwen ke nou pa gen anyen. Sa vle di ou jis ta bezwen fè m konprann la ke ou pa t gen anyen avè m, ke nou pa t janm gen anyen. M pa t janm gen anyen ansanm avè w, sof ke m te gen yon moman nwa m t ap travèse ansanm avèk moun lakay mwen. M te just rete nan silans mwen. M te just rete, oh, anben. E pa ti kras. Kisa k ap pase menm? Ban m di w yon bagay. Sa manzè fè m nan. Nenpòt moun jwenn m ap fout esplike bagay la. M pa ka kouche m ap fè yon ti dòmi, salopri a parèt. Li vini m de l ap fè yon ze cho nan djòl mwen. Menm tonnè kraze m nenpòt. Ban m di w yon bagay, kèlke jou nou fè ke nou pa alèz, w al kite kraze yon relasyon depi 3 zan. Ki relasyon? Relasyon mwen avè w, e bon mande ki relasyon? Oh, ti tèt chay. Non, gen bagay ki mande pou fè. Ou gen yon relasyon antre nou toujou? Ou serye? Èske w serye? Kòman te vle pou m serye toujou la? Ou di m konsa m pa gen yon relasyon. Hey! Kòman te vle pou m serye? Franchman, genlè m pèdi tèt mwen, m pa konnen èske se. Ou konn sa k bèl nan nou? Nou menm fi. Ban m di w yon bagay. Men fò m ta pran yon ti tan pou m reflechi, pou m gade w. Sa vle di, imajine w pou nan yon relasyon, epi ou pa menm wè tèt ou ladan l, kòman w t ap ka jere sa ou menm? E si son lòt fi ou genyen? Si son lòt fi ou genyen, di m oubyen si son moun ki ba w tripotay sou mwen, fè m konnen. Mwen m p ap di sa pou ou non. Ou konn sa k fè m p ap di l pou ou? Paske m wè m pa menm, paske m wè m pa menm gen, m pa menm gen plas mwen pou m di, pou m mande w, èske se pa yon lòt moun ou genyen ankò. Dayè si w gen yon lòt moun, se bagay konsa, li pa konsène m ankò. Li pa. Li pa konsène m. Sa k ap pase top la? Sa k pase w konsa? Non, bagay konsa pa konsène m. Non, sa pral mande pou n fè yon ti chita. An nou antre pou n fè yon ti chita pou n pale. Omwen m pa ka konprann ou. M gentan di sa, afè antre lakay ou, bagay konsa. Ok. Pou dayè kòm m wè, kòm m wè ou menm, ou te mal pou w di m sa. Gen la. Ey, ey, baz kolonn nou kanpe la man. Sa k ap fèt la la? Respè. Ya, ey, ou pa rekonèt yon ti fi ki rele Smiley? M pa rekonèt. Monchè, yon ti pèlent nan zòn nan la menn. Manzè gen mari l byen pwòp. Salopri a gen 3 zan avèk nèg la. Kounya la, li kite l. Kounya la, m tande l al renmen avèk yon bòs mekanik, li konnen se e kòb li genyen, li panse se dyaspora, epi tou nèg la se yon bòs mekanik ou menm. Kounya la, se sa manzè ap mache fè nan zòn nan la wi. M pa konprann sa w ap di m nan la non. Non, ou pa bezwen konn. Non, non, bagay sa e pa bagay pou w ap di m. M pa bezwen konnen menn, yo. Enben, ey, ok, ou mèt, nenpòt moun ou wè, ou mèt lage nouvèl la, tande. Nenpòt moun ou wè, ou mèt mache di sa, m ap fè manzè kite menn. Tonnè kraze m. Manzè sou moun twòp. Mwen menm m pa konnen nou gon relasyon antre nou ankò. Ok, nou pa gon relasyon antre nou ankò. Sa w ap di konsa top la, m pa konprann, m te sou tè. Smiley, ban m di w yon bagay. Ou ban mwen. Depi kilè mwen menm avè w nou pale? M pa menm sonje bagay konsa. Ok? Sa vle di, mwen menm m te panse pou kèk lòt bagay ou te rele m. Men si e sa sèlman ou te gen pou di m, m p ap ba w manti, mwen m prese, m gen bagay mwen m al regle, m pral ale. Pa gen tan pou jan de pawòl anpil sa yo ankò menm. E sa k fè m te annik rete m ret nan silans mwen, m pa gen tan pou jan de bagay sa yo ankò. So, antouka mwen m te byen kontan wè w. Konn sa m ap di w? M te byen kontan. Eseye desann sou tè tande. Desann sou tè pou kisa? Desann sou tè paske m pa ka konprann sa w ap di m nan. Desann sou tè pou kisa? Relasyon mwen avè w pa ka kraze konsa paske tout tan sa m gen avè w la m p ap fè l pou granmèsi. Li pa ka kraze konsa. Men ban m di w, m ap pale avè w la, sanble sa m di w yo antre la, yo soti la. Si w di l pa ka kraze konsa. Èske w serye? Si w di l pa ka kraze konsa. Èske w serye? Ban m di w yon bagay. Èske m serye? Nan ou menm, ban m di w. Nan ou menm, konbyen relasyon w genyen? Oh. Sa sa vle di? Shit. M pa ka konprann men. Nèg la wè m nan yon lari m ap mache, nèg la pa menm rekonèt mwen menm. Nèg ap vin esplike m yon pakèt bagay. Misye genlè, misye yon moun fou misye ye men. Yo man, come on man. Non ben m mande w, paske jan m wè w la, jan w aji a, m pa ret kwè ke ou gon sèl relasyon. Paske si w ta gen yon relasyon ansanm avè m, ou serye avè l. Ou serye? Ou konnen m konn gen yon lòt moun aprè ou menm? Oh, mwen menm ou ta vle k ba w detay sa, e pa mwen. Ou p ap jwenn mwen ba w detay sa. Antouka mwen menm, antouka mwen menm m ale. Stop la, w ale? Konsa w fè l? M pa gen tan, lè m te gen tan pou jan de bagay sa yo, ou menm e afè pa w t ap regle, m pa gen, pase, m pa refijye. Men yon relasyon poutèt de twa jou pa pale pa. Shit. My God, nan kisa m pran la mezanmi? Hey! Piga m pran nan cho tout bon vre non mezanmi. Ti tèt mwen cho. M tèlman gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm. M pa konn pase kisa nan genyen. Tèt mwen cho tankou pitit jan w wè m chita la de pye m pran nan sèl grenn sote. Sa w konnen k pase menm? Te kwè, ou konnen relasyon mwen e Matop la. Nou gen 3 zan ansanm. Kounya la pitit, m rive nan yon moman m kwaze avèk yon jenòm. Kounya la menm kote m kwaze avèk jenòm nan, men m te gen pwoblèm pou m te peye yon kou lekòl la. Men m kwaze avèk pwoblèm nan, nan moman m te nan difikilte, li just di m l ap ede m. San m pa menm abòde l menm. Li tou ban m kòb la. M panse s on bòs tout bon menm. Epi poutan pitit genlè m pran nan yon fake bòs. Pitit depi jou sa, mwen menm li di m konsa. L al Pari, li fè vwayaj ale, ale tounen. Pitit kounye a mwen m te vin ap bay top la dan di. M pa konnen kijan top la genlè l pran kèk siksyon, li vin okouran. Kounye a la menm pitit, top la vin ap ban m dan di. Men pou m byen di w se mwen ki te konn ap fè stil sou li. Ou pa konn bagay sa yo pitit paske m pa t janm pale bagay sa ansanm avè w. Kounye a la pitit m santi m pa konn sa pou m fè, m pa konn sa pou m fè. Ti zòtèy mwen pran nan sèl grenn soulye. M rele l li vin kote m lakay la avan yè men m antre l pa vle antre l kanpe devan. Mouche sa fè m kèk deklarasyon l vire do l li mande m si m te gen yon relasyon avè l. Ou wè jan w wè m nan la? Tèt mwen ap fè m mal. Se ti zantray mwen k ap rache pitit. Ebyen kote dyaspora menm? Se dyaspora l te ye vre wi men pitit. E pa dyaspora l. Sa vle di ke pou lajan ou gen yon relasyon kòmsi ou gen yon fwaye ansanm avèk yon moun, ou kraze l poutèt lajan.